M ap salye ou menm k ap gade videyo sa e jodi a m pran plezi pou m kòmanse yon nouvèl sesyon sou aprann jwe gita. M swete w byenvini nan nouvèl edisyon sa. Konsa, jodi a nou pral pataje ansanm 10 eleman ke ou jwenn nan yon gita. Konsa, m swete w swiv avèk atansyon. Kòm nou konnen gita gen plis ke 10 eleman, men n ap pran 10 esansyèl pou nou pataje ansanm avè w. Premyeman, se kès de rezonans lan. Sa nou rele bwat la, se li k pèmèt lè w jwe son an ou tande l. Dezyèm bagay se manch lan ki pèmèt sipò ou kenbe e answit ou jwenn diferant pozisyon ki pèmèt ou jwe diferan akò lè w ap jwe yon melodi nan gita. Twazyèm bagay gita a genyen 6 kòd, mi, si, sòl, re, la, mi. Mi, si, sòl, re, la, mi. Sa se 6 kòd ou gen nan gita a. Katriyèm bagay la se kle ki pèmèt ou akòde gita. Lè n pale de akòde gita, se sere kòd yo oubyen lache yo pou jwenn son ke ou bezwen nan gita. Senkyèm bagay nou pale de frèt yo. Frèt yo se ti bar metalik yo ki genyen nan diferant pozisyon nan manch lan. Sizyèm bagay la n ap pale de kazye. Kazye se espas sa yo ki nan gita a. Sa vle di kazye a li sitiye nan mitan de frèt. E ou kapab gade ke lè w nan tèt gita a, kazye yo pli laj pa rapò a lè ou tou prè kès de rezonans lan. Nou pral pale de setyèm bagay la ki se kòman w konte kòd yo. Lè w ap konte kòd gita ou kòmanse anba, ou di premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm kòd. E uityèm bagay la, nou pale de chevalè a ki sitiye o nivo la a nan kès de rezonans lan. Nevyèm bagay se marque de repère yo. Se ti pwen blan sa yo ki sitiye nan gita a ki pèmèt ou sèvi, ki sèvi w de repè vizyèl nan gita. Konsa ou gen dwa ap jwe nan tèt manch lan epi w desann jiske la, otomatikman pwen de repè sa yo ap pèmèt ou idantifye ki kote pou w jwe. E pwen de repè sa yo pozisyone osi nan pa anwo manch, sou tèt manch gita. E n ap pale de dizyèm bagay la ki se système d'amplification an. Système d'amplification an se yon aparèy ki nan gita a ki pèmèt ou kapab jwe l sou kouran oubyen sou miksè etc pou l jwe pli fò. Ke w gen yon gita akoustik ki anplifye, ke w gen yon gita elektrik, yo tout de gen système d'amplification. Mèsi paske w t ap swiv nou. Si w gen kòmantè, mete l anba videyo a. E n ap envite w al swiv nou sou rezo sosyo yo, sou Gasmy Media, sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Mèsi, a la pwochèn.